Bonjou, bonswa tout moun, sa depan lè n ap gad videyo sa. Kòm nou ka wè l, se Frè Ovens Mesaje a, 4 pot mesaj pou nou pataje a. Ok, Frè Ovens Mesaje a, 4 pot mesaj pou nou pataje a. M ap salye tout moun ki bay love la. E mèsi ak ou menm ki te abòne a chanèl Frè Ovens Mesaje a. La m lage videyo sa sou Frè Ovens TV. Pa bliye abòne ak chanèl sa, piske la ou pral jwenn anpil aktyalite mizikal, kiltirèl, jan nou vle di l la. Ok, m ap salye tout moun ki te travay sou Renmen n Konsa, m ap salye tout moun ki bay love la. E nou anpil guys, nou menm ki bay love la, sipòte atis lakay, e bèl hit mizik, Hit News TV, e tout moun ki bay love la guys. Mèsi pou sipò nou. E m apresye sa, m ap salye Biggie Boy, m ap salye Jensen le graphiste, Sus Beat, Tiger Man, my brother from Lagos, Nigeria. Much respect for you, brother. E mwen renmen nou anpil. E thanks. Ok, mèsi, mèsi. E pa sifi pou m ta di nou, guys. Ou menm ki poko al abòne avèk Frè Ovens Mesaje a, abòne ni chanèl sa ki se Frè Ovens TV, abòne ansanm avè l, ni aktive klòch notifikasyon an pou nou pa pèdi tout videyo m pral lage, guys. E se mwen menm, alò, se ti pouchon nou an, Frè Ovens Mesaje a, bout talan, polivalan, nou konn sa l ye deja. Mezanmi, m jwenn bon feedback, ok, sou mizik lan. M pral ban nou love, nou mèt poze nou, m pral ban nou mizik love, ret branche. Mizik love pi fasil pou mwen ke rap, ok. So sa vle di m pa yon fran chantè, but mizik love pi fasil pou mwen. Sa m di nou an, fò nou ka konnen li. Si nou pa konn mizik, m ap di nou sa. Love song pi fasil pou yon moun ki ekri pil, pil lyrics, pil mizik rap. Ou wè sa m di nou an? E 8 ba, 8 liy, 8 liy nan rap, m fè l nan 4 ba, nan 4, li e 4 ba mizik. Lè w ap chante, li vin 4 ba. Ou wè sa m di w nan, piske nan sa m ka di nan 2 ba, nan 2 ba rap, non, non, nan 4 ba rap, se 2 liy mizik li ye. 2 liy mizik, 2 ba mizik li ye. So sa vle di, mizik, like, chante pi fasil ke rap. Ok, chante pi fasil. Si ou menm kounye a ou pral chèche fè bèl vwa, sesi sela, la ou menm ou pral kraze gòj ou, fè teyat, ou konprann sa m di w nan? Mwen menm, ou konprann sa m di w, m ap chante, m ap chante, m pa pral moun pral chèche bèl vwa, fè teyat. Ou konprann sa m di w nan? So, men chante pi fasil ke rap, guys. Ok? Sa e mwen menm ki son ekriven, ki son atis mizikal k ap di w sa, ki se yon songwriter, yon moun ki ekri mizik, yon moun k ap lage sou beat. Ou konprann sa m di w, lè yon beat mate, se mwen menm k ap di w sa. So, guys, an nou fè mizik e komèsyal, atis evanjelik yo, an nou fè mizik ki p ap deranje legliz la. An nou ka fè mizik sou lanmou, e nou ka fè mizik pou nou pote mesaj a sosyete a. Gade yon peyi nou genyen. Ok, ou wè sa m di nou an? E mizik sosyal k ap ede nou, k ap ede peyi a. Ou konprann sa m di w? Si anpil atis met tèt yo ansanm, yo fè yon mizik pou Ayiti, pa gen kesyon de kan, pa gen kesyon de relijyon, nou tout ka met tèt nou ansanm, nou fè yon mizik. Ann pran egzanp, yon atis evanjelik ka fè yon atis ki pa atis evanjelik chante pou Bondye. Pa panse ke paske yon atis pa atis evanjelik, li pa konn egzistans Bondye. Dèfwa gen bagay atis ki pa atis evanjelik la pa fè, nou menm nou fè l. Ou wè sa m di nou an? So sa vle di pa jije yon moun ki pa kretyen. Gen yon moun ki gen dwa pa kretyen, gen bagay l ap fè, ou menm w ap fè l. Gen bagay ke l pa fè, ou konprann sa m di w nan, ki k ap deranje moun, ou menm ou fè l. So, an nou pa, soyons sérieux, an nou pa ipokrit, an nou pa inyoran. So, nou ka toujou kolabore, ou nan liy pa w, m nan liy pa m. M ap salye Dan Woff, ki se yon atis ki pa atis evanjelik, kote m fè mizik ansanm avè l. Mizik sa rele Gide pa m, se yon mizik n ap mande Bondye pou l gide pa nou. Ok, sa pa deranje legliz la, sa pa deranje sosyete a osi. So, sa vle di, sa se yon egzanp. Sa se yon egzanp, ou chwazi yon moun, se konsa ou pral rale moun nan vin legliz, nan chante pou Bondye, moun sa ka vin legliz. Ok, so m pa vle videyo a twò long, guys. M te fè videyo sa, se te jis pou m te remèsye nou, nou menm ki t al abòne ak chanèl mwen an. E pa bliye tou abòne a chanèl sa ki se Frè Ovens TV. La m ap lage aktyalite mizikal, kiltirèl, komedi. Ou Ou konprann sa m di nou an? E n ap gen short film sou sa, n ap gen seri, gen pwojè k ap vini la, piske mwen gen pwodiksyon sinematik e ki gen pou frape pou mwen sou chanèl sa. Ok, ret branche, m ap salye Ti Piman, m ap salye Ti Ofeyo, m ap salye tout pwodiksyon Leila, Leila, Leya Production, m salye w nan Okap. So, m salye tout moun, m ap salye Tòdèy Freeman, e G-Blaze Beats, tout moun ki bay love la an jeneral, nou anpil, m pa ta ka site nou tout, non nou tout, ok, Dalou Inspira. Son fason m ap kouri la, pou videyo a pa twò long, ok guys, m pa vle l twò long. M p ap fè montaj, m ap just lage l konsa. Pa gen tan pou m fè montaj, vin ekri Frère Ovens TV, vin fè sesi, vin fè sela, pa gen tan guys, ok. So n ap lage videyo a konsa, e m wè l gentan pral 6 minit la guys. M renmen nou anpil, ret branche, depi m jwenn ti tan m ap toujou fè ti videyo, ok, pou m lage sou chanèl sa. Ret branche, pa bliye abòne a chanèl sa. M ap salye tout moun ki t ap enjoy mizik, renmen n konsa, nou mèt ret branche, m ap wè si m ta soti videyo a pou m fè kè nou kontan. Ok, paske moun yo damou mizik la. Jezi gras papa, Jezi ou kwè se mwen. Hein? Gade, gade hit, apa m gen djaz manager Dany, sa k ap pase la? Apa m gen djaz, Sous Beat sa k ap pase la? Apa m gen djaz isit? So, mezanmi, m renmen nou anpil, nou konnen m renmen bay blag, guys. Pa bliye, m renmen bay blag. Ha! Men moun ki konnen m nan jwèt foutbòl, moun ki konnen m nan vi kourant mwen, m konn fache. Ok, lè m fache, e pa menm blagè a. Ok, lè m fache se yon lòt moun. Si w bezwen wè koulè dlo je m, foure dlo, foure dwèt nan je m. Ok, m konn fache. Pa panse yon komedyen, yon moun ki cool pa konn fache. Se moun sa yo pi danje lè yo fache. Ok, konprann, vin fè teyat la. Paske w pral fè m sa k pa bon, m pa konn. Wi, m konn fache, ok, m cool, men m konn fache. Manadjè Dany konnen m konn fache. Manadjè Eliano konnen m konn fache. Tout tizè foutbòl ki konn ap jwe foutbòl ansanm avè m sou teren Ayiti, yo konnen depi mwen monte teren, m pa vin fè teyat. Menm si se amikal, e bat m vin bat. Depi m sou teren an, m pa vin jwe mwen menm, e bat m vin bat. M wè nèg monte teren, y ap fè teyat. Non, depi w wè m sou teren an m vin bat. Guys, n ap klotire videyo a, m renmen nou anpil. Se Frè Ovens Mesaje a, pa bliye abòne a chanèl la. Much love. E nou li ye, m renmen nou anpil.